Pafwa m ap chèche konprann, m ap di poukisa yon papa, yon manman, e bay tout ji l pou l elve pitit li, peye lekòl, peye inivèsite pou pitit sa kapab gen yon trè bòn edikasyon, epi lè w ap gade pou w wè, waw! Sa fè tris anpil, hein. Lè w ap gade paran an gen de lè l konn ap prete sa l pa genyen pou l fè edikasyon pitit sa, e l arive fè sa l pa t dwe fè. Li arive rantre nan sa l pa t dwe rantre. Antrav li pa t dwe rantre. Gen de lè yo imilye paran sa. Poutèt kisa? Poutèt pitit. E paran sa pa janm wont de pitit sa. Gen de lè yo fè san sot nan wòch pou yo elve timoun yo. Gen de lè se 5, gen de lè se 10, gen de lè se 3. E pafwa paran yo, papa yo, oubyen manman, paske manman konn abandone pitit tou. Men se plis papa ki fè sa. Manman an pa menm genyen pou wè kòman malerèz la ap goumen pou l leve timoun sa a, pou l kapab yon moun demen. Epi lè timoun sa a vin gran kounye a la, li vin yon bagay, li vin yon moun demen, li vin gen non nan sosyete a, kounye a li inyore paran sa a. Gen de lè li pa menm chèche kote l ye, li pa bezwen konn sa l manje, li pa konnen de ki sa l viv. Paske se vi pa l l ap viv, men li pa sonje. Li pa sonje moun ki t ap pran desepsyon pou li a, moun ki t ap pote sak chabon sou tèt li, t ap mache vann dlo, t ap mache vann ji, vann boutèy dlo pou te kapab ba w edikasyon w gen jounen jodi a. Yon paran ki gen yon pitit malad, pa gen anyen l p ap bay pou l trete maladi pitit sa a genyen an. Epoutan, epoutan yon manman, yon papa ap malad, pitit yo ap genyen, yo p ap chèche pou yo fè trètman pou manman an oubyen pou papa a ki malad la. Poutan manman an, kout ke kout, menm lè l pa ta jwenn prete, li ta pito pran eskont. Li ta chèche sa l pa genyen pou l kapab bay lopital la pou kapab geri pitit sa a. Bay tout sa l genyen pou l geri. Epi w ap gade pou w wè moun nan leve 5 pitit, 10 pitit, li menm pou kont li wi, li leve 5, li leve 10. Epi 10 pitit la, 10 pitit sa a oubyen 5 pitit sa a oubyen 3 pitit sa a pa ka jere yon manman. Hein? Poukisa nou pa mete tèt nou ansanm pou nou di ann ede manman m, ann achte yon kay bay manman m, ann fè manman m viv byen. Pase manman m pase anpil mizè avèk nou. Si, sa tris, sa tris pou w ap gade yon manman gen 5 pitit, li gen 10 pitit, gen de lè se youn ki wè l. Gen de lè se youn sèlman k wè l. E lòt 4 yo? Li pa t ba nou manje, li pa t ba nou bwè. Pafwa nou tèlman engra, nou pito di, jan manman m te konn fè m pase mizè, jan sesi sela, men w pa janm sonje, se li menm. E pafwa gen de lè granmoun yo ap pale nou pou byen nou. Granmoun yo ap pale nou pou byen nou, nou menm nou konnen rayi yo rayi nou, nou pito kite kay la. Aprè sa nou rayi manman sa, nou rayi papa sa, bann engra, engra ke w ye. Kidonk, si malerèz la pase mizè avèk ou, ou dwe rekonesan. Se pa paske kounye a w gen relasyon, ou pa ka mete manman w bò kote w, ou pa ka wè l, ou pa ka di zanmi men manman m, men papa m. Fò w sonje, se pa li menm ki te mete w lekòl, ki t ap peye inivèsite pou ou nan sa w ye kounye a. Moun ki rekonèt ou yo pa t ap janm konnen w. Yo pa t ap janm konnen w. Si l te kite w san li, san konesans, ou ta pral fè ti zanmi trè ba. Men lefètke se manman w, manman w konn sa k rele lasosyete, li te vle fè w monte, pa abandone l kounye a tande, si w gen, si w gen nan men w, ede l. E lòt pitit yo ki pa ta gen konsyans la, humm, yon jou, lavi a gen pou l, paske tout sa yon moun fè ap retounen a ou menm ankò, to ou ta. E sa k fè ou menm papa, gen de lè nou abandone pitit nou, nou jwenn yon fanm tou frèch, n al fè wout nou, nou kite manman ap soufri avèk pitit la, enben demen si Dye ve n ap konnen tande. Pase ou pap janm ret jèn toutan, pase yon lè w ap granmoun, e lè w granmoun nan w ap gen bezwen pitit sa, e gen de lè nou fè je nou chèch, lè nou granmoun kounye a la nou bezwen pitit la kounye a la. Anhan, fanm te bon pou nou, lavi a te bèl pou nou, li te woz pou nou, e kounye a nou konnen nou bet gen pitit, Kounye a nou konnen nou gen bezwen pitit? Hum! Anpil mesye yo fè sa. Anpil mesye yo sitou. Depi yo jwenn yon fi, yo bliye si yo gen manman, si yo gen papa, yo bliye si yo gen madanm, yo bliye si yo te gen pitit. Madanm nan w ka bliye l, men pitit la w pa dwe bliye l. Pa bliye, timoun nan se grandi l ap grandi, ou menm se ale w prale. W ap gen bezwen l kanmenm yon jou, tande.